Nou nan espas sa a avèk ou. E aswè a nou dwe pale sou sa k pase nan prizon sivil Kwadèboukè a. Men se te kesyon pou m pale tou avan m ta gen sa m di yo mwen menm, enfòmasyon ke m genyen. M te vle jwenn Garry Desrosiers ki se pòtpawòl polis nasyonal la. Men se malere sa k rive jodi a nan prizon sivil Kwadèboukè a, yo pa t dwe kite l rive. Lè m di yo pa t dwe kite l rive, responsab yo nan nivo prizon an, yo pa t dwe kite sa rive. Sou okenn pretèks, li pa t dwe rive. Men li rive. Men depi maten an tou, jiskaprezan, nou ponkò kapab genyen bilan kantite prizonye ki sove. Men selon sa m genyen, kòmsi ti grenn moun nou wè yo t ap pran yo, se jwèt sa ye. Kòm done, sèl sa m ka konfime pou nou jiskaprezan, responsab prizon an, misye mouri. Paske mwen konfime l avèk yon sous polisyè, responsab prizon an li menm, li mouri. Boukante lapawòl. M oblije jwenn Garry Desrosiers ki se pòtpawòl polis nasyonal la pou m pale sou li. M prefere kite dosye prizon Kwadèboukè an nan dezyèm pati emisyon an. Paske fò n gen bilan an. Men m panse gon travay lapolis la dwe fè. M raple m yo te fè sa yon sèten moman, kòmsi menm nan inifòm yo, yo te wè APENA, prizon yo te wè tankou des agents spécialisés, sa k fè yo te ba yo inifòm pa yo. E menm antite sa, fòk li genyen tou, si w vle prizon yo, fòk li gen yon pòtpawòl ki okipe l sèlman de prizon. Sèlman de prizon. M panse prizon an pa gen twòp politik ladan. Nou ka pale de sa. Lè m di nou ka pale de sa, si se yon prizon k kraze. Men mwen gen anpil detay anba men m la. Zam yo se anndan prizon an. Enfòmasyon ke m genyen se brile yo ta pral brile, se boule yo ta pral boule prizon an. E boule yo ta pral boule l, gon gaz ki ta, ki te ajan APENA yo. M ta renmen yon ajan APENA verifye sa pou mwen. Enfòmasyon ke m genyen, de sous ke m ka fè anpil konfyans, gon gaz ajan APENA yo anpeche rantre maten an nan prizon an. Donk, si nou anpeche yon gaz rantre nan prizon an maten an, li de bon ton pou n ta sou men nou. Oke? Li de bon ton pou n ta sou men nou. Boukante lapawòl. Paske si nou anpeche gaz la pa rantre maten an. M ap kite prizon sivil la pou 9 è diswa. Pou dezyèm pati emisyon an. M ap kite tou dosye konvokasyon oubyen envitasyon Nenel Cassy pou dezyèm pati emisyon an. Mwen gen de avanse, yon ansanm davoka ke m gen anpil respè pou yo. Alò, depi moun al lekòl menm, mwen renmen yo. M ka gen pwoblèm pozisyon. Kòmsi, m pa renmen moun ap manipile m, mwen menm. M pa renmen moun ap manipile moun pandan w ap fè l lan pou w konnen se manti sa w ap di a, li pa gen kenn verite ladan. M pa renmen moun manipile moun. M kite tout gwo dosye sa yo pou dezyèm pati emisyon Boukante Lapawòl. M kwè n ap met yon wòch ravèt sou kè nou. Anèl, Anèl Joseph ta jiskaprezan pa nan prizon an. M poko konfime l avèk de sous ofisyèl. M poko konfime sa. E Anèl pa lwen Kwadèboukè. Enfòmasyon ke m gen, li pa lwen Kwadèboukè. Li pa twò twò lwen Kwadèboukè. Boukante lapawòl. Ok, li pa twò lwen Kwadèboukè. Men, m kite sa pou dezyèm pati emisyon an, paske gen anpil koze m pral pale avèk nou la. Sa k pase nan prizon an, sa k pase avèk, kòman il s'appelle? Nenel Cassy, ke avoka yo di, bon, kòm pa gen motif, li p ap reponn. Men, depi lendi swa, m ap onèt avèk nou, yon dosye m wè k fè tout tole l fè la a, ki gen menas ladan an, ke m asime. Men menm, m pa t vle kwè nou t ap menm rive la. M pa met nan tèt mwen nou t ap menm rive. Ou di nou fè manti, ou estime enterè w leze, w ap rele, ou pote klarifikasyon pa w. Menm jan mwen genyen sou rezo sosyo yo kòmsi y ap eseye pote yon eksplikasyon. Moun wè eksplikasyon n ap eseye pote nan sou rezo sosyo yo, e li k pi grav. Moun k ap di chèk la se pou peye plizyè moun biwo. E li k pi grav sa n ap eseye fè la a. E li k pi grav. Kamèn, Immaculat Cantave pa merite sa. Pou plizyè rezon. Paske se yon fanm. Se yon granmoun ki chita yon kote. Lè m di granmoun nan, nan sans pa rapò a laj li, ki chita yon kote. Men m vle poze tèt mwen kesyon, èske sa k ap pase la a, Manmi Kamèn menm konnen l menm? Lè m di èske l menm konnen l, èske l menm konnen non l nan tout bagay sa yo? Sa se kesyonman. Èske l menm konnen l? Sa k ap pase la a? Si pa gen reyaksyon sa yo, depi lendi swa, kès kloz, paske nou te gentan antann nou deja. Mwen menm ak Guerrier Henry te gentan antann nou, nou p ap tounen sou dosye sa. Paske madi swa se yon lòt dosye nou ta pral pale de li. Se pa yon dosye k ap fèt sou baz, se pa yon dosye k ap fèt sou baz kòmsi se Youri non, non, lwen de la. Lwen de la de Youri. Yo anpil wi. Se yon lo dosye k genyen wi. Se yon lo dosye k genyen. Men nou bliye m te pale de Kedler Augustin la a. M te mande ULCC fòk li tande Kedler Augustin nan dosye denonsyasyon Lucas Dorothy ap fè sou li kòm moun ki chanje chèk sou non l. M di l la deja wi. M di l la deja. Mwen di l la deja. Men aswè a, yn fwa pou tout. Si gen reyaksyon, m ap kontinye. Men m ap kanpe dosye a la. Men avan m kanpe dosye a, pou listwa e pou laverite. Paske nou gen yon tanperaman isi a nan Boukante Lapawòl. Nou pa janm pale sou sa n pa konnen. Nou pa janm pale sou moun. N ap tou kanpe dosye a la. Pou apre sa n fin di la a, n ap kanpe l. Dokiman mwen gen nan men m yo, se de dokiman Leta ayisyen. Sètènman, gon kote l soti. Wi, gon kote l soti. Wi, gon kote dokiman yo soti. Men kounye a, kote m jwenn chèk la? Kote m jwenn chèk la? Ban m di nou yon grenn bagay. Yo toujou di mechan ap fon bagay k ap tounen kont li kanmenm. Boukante lapawòl. Enben, se yon ansanm dokiman yo voye mande senatè repiblik la. Epi, chèk la ale ladan yo, san l pa rann kont wi. Sa yo voye mande senatè a, kòmsi li pa menm, li pa, chèk la pa ladan non. Epi chèk la tonbe. Chalmas ala Pou moun k ap eseye di. Pou Gary Pierre Paul Charles k ap eseye di se yon travay pouvwa bay fè non, se pa vre. Ok, e pa mwen ki t ap fè l tou. E pa mwen yo t ap ba l fè l tou. Mon grand frère Gary, e pa mwen yo t ap ba l fè l. Non. M pa gen twòp moun ki konnen m Pòtoprens pou m ta yo t ap ban m fè gwo djòb sa a. E pa mwen yo t ap bay fè li. Ok? E pa mwen yo t ap bay fè li. Mwen tande kanpany Joseph ki di senatè a pale avèk li sou kesyon chèk la. Se yon chèk ki fèt sou pli, sou non manman li ke l konfime. Kamèn Cantave, Imakila Cantave, Cantave Kamèn Imakila. Li fèt sou non l. Yo di se pou l peye biwo a. Epi m te pran leson, m ap tande Gary ki di, E, kanpàn pa ale la non! Gary te di, menm si li pa ka bay, li p ap janm mete yon chèk sou non manman l. Gary pa klèvwayans li kòmsi vye rat, vye wo, jounalis veteran. Men gen pèdiyèm kanpàn. Pèdiyèm pa ka pou biwo. Pèdiyèm se yon vwayaj ke w fè. Bon, m dakò, yo ka vle bay manm biwo yo yon pèdiyèm wi. Men, fò se yon pèdiyèm lokal. Se yon pèdiyèm pou t ale a Pari wi, kanpàn Joseph. Se yon pèdiyèm pou t ale a Pari. Kamèn. Camène Immacula Cantave. Li rantre nan paleman ayisyen, notamman o Sena de la Repiblik an mas 2011. Lè n te pale de 800 mil goud, gen de medya an liy, ou konnen medya an liy yo, anpil nan yo, yo kwè nan bòz, yo kwè nan fè sansasyon. Men a oken moman lendi a, nou pa janm di, nou pa janm di Camène Immacula Cantave ap touche 800 mil goud pa mwa. Nou pa janm di sa. Non. Gen de moun nan leta k ap touche 800 mil goud wi. Paske mwen m konnen an 2000 sou Martelly m konnen yon direktè jeneral t ap touche 14 mil dola ameriken le mwa. Yon direktè jeneral. Men se nan yon bagay ògàn, yon direksyon dekonsantre. Ok? A dat Camène Immacula Cantave rantre nan Sena Repiblik la, paske nou ka al verifye li, 22 11, se Sena de la Repiblik, se, si w vle, kòd la nan ministè finans, 22 12, se la Chanm dè Depite. Li rantre an mas 2011. E sa fè m di n ap fin avè dosye, n ap kanpe sou dosye a, aswè a menm m ap fin bay ti detay sa a. De mas 2011 a out 2020, Camène Immacula Cantave resevwa nan men Leta ayisyen 58 chèk, 5, alò, 57 chèk ki gen pèdiyèm, ki gen sibvansyon, ki gen boni, ki gen chèk kontraktyèl li ki ba li plizyè mwa lè w mete yo ansanm. Boukante lapawòl. Tout montan mwen pral bay la yo, m pral bay yo avèk nimewo kòd chèk la. M pral bay tèl dat. Men m ap bay yon montan global, se pa montan mwa yo ye. Pwobite, yo pa montan mwa sa m pral di la. Yo ka 2 mwa, yo ka 3 mwa, yo ka 4 mwa, yo ka 5 mwa, sa m pral di la. Sibvansyon, nou konnen li pa plizyè mwa, se yon sibvansyon yo deside ba moun nan. Pèdiyèm nan, se nonm de jou, yo ba w lajan pou nonm de jou w pral fè andeyò peyi a. M ap kòmanse anba pou m monte. An mas 2011, Camène Immacula Cantave, kòm li touche kòdonatè, li touche chèk li an janvye 2011 kòm kòdonatè salè. Mas 2011, nimewo chèk la se, an mas 2011, se sa l vle di, se 2 A B 910, 125 mil goud kòm montan bri. Yo pran enpo sou le revni, ISR la, se 24 083 goud 33 santim. Lajan ki vin nan men l kòm salè nè lè l al chanje chèk la, se 97 166 goud 67 santim. An fevriye 2011, salè kòdonatè, piske li antre an mas 2011, nimewo chèk la, an fevriye 2011, nimewo chèk la se 11 03 2 A C 097, 125 mil goud salè bri, enpo sou le revni, 24 083 goud 33 santim, li touche 97 166 goud 67 santim kòm montan nè. An avril 2011, An avril 2011, nimewo chèk 11 04 2 A M 478 125 000 goud. Enpo sur le revenu 24 083 goud 33 santim, li touche kòm salè nè 97 166 goud 67 santim. An mas 2011, Boukante lapawòl. An mas 2011, Li touche an mas 2011, nimewo chèk la se 11 katriyèm mwa, nou te pale de avril la, kounye a nou nan mas 2011, ka toujou gen reta. 11 an mas 2011, li pral touche pou avril. Ok, an mas 2011, Nou toujou la an mas 2011. 11 04 2 A M 4 497 125 000 goud 24 083 santim 33 goud 33 24 083 goud 33 santim 97 166 goud 166 goud 67 santim. Salè kòdonatè me e jen 2011. 11 07 2 A A 228 250 000 goud kòm salè bri, enpo su le revni, 48 166 goud, li touche kòm salè nè 194 333 goud 34 santim. An out 2011, 11 08 2 A, J 105, 125 000 goud kòm salè bri, 24 083 goud 33 santim, 97 166 goud. Nou toujou nan 2011. Li resevwa yon boni kòm kowòdonatè egzèsis fiskal 2010-2011. Resevwa boni an, m ale pou m pa fè erè, 12 03 2 A. J 297, 93 750 goud, yo pa pran enpo sou revni sou li, salè nè a se 84 375 goud, 84 375 goud. Boukante lapawòl. Salè kòdonatè nou an janvye 2012, yo tounen a menm montan. Ann ale. N ap frape. Li, m pa konn sa sa, bon, on BPM sibvansyon akòde si w vle. Nimewo chèk la se 13 09 FA I 927, 100 000 goud kòm salè bri. Montan nè a se 100 000 goud. Se yon dokiman ki soti nan Direction du Trésor, liste des chèques, epi non benefisyè, e sa l make, e si n ale nan biwo a, se sa y ap di n tou. Ann ale. Pèdiyèm Atibonit, Machan Desalin, 10 out au 15 out 2017. Nimewo chèk la se 17, uityèm mwa, FA B 572, 50 000 goud. Se yon pèdiyèm pou depatman Atibonit, Machan Desalin, se te 10 au 15 out sètènman, nan okazyon fèt Senklè. Salè kòm ekspè, nou an jiyè 2017, 17, uityèm mwa. Salè kòm ekspè, nou an jiyè 2017, 17, uityèm mwa, 2 A K 406, 100 000 goud. Enpo sou le revni, 20 333 goud 33 santim. Boukante lapawòl. Montan nè a se 76 666 goud 67. Pèdiyèm Atibonit, Wot Fèy, se sa yo mete, Pèdiyèm Atibonit, Wot Fèy, 18 au 23 jiyè. 17 07 FAE 343, 50 000 goud. Se lajan, se yon pèdiyèm li ye, li rete jan li ye a. Pèdiyèm Lyankou, Atibonit, 14 au 18 jiyè 2017, 17 07 FA B 895, 40 000 goud montan bri, montan nè a se 40 000 goud paske se yon pèdiyèm ke li ye. Pèdiyèm Dedin Lyankou. Pèdiyèm Dedin Lyankou o 4 ji, oh non. Pèdiyèm Dedin Lyankou du 29 au 4 juillet 2017. Sa vle di du 29 juin au 4 juillet 2017. 50 000 goud. Pèdiyèm Vyetnam. Pèdiyèm Vyetnam, 13 au 21 juin 2017, 148 500 goud. Boukante lapawòl. Pèdiyèm pou li t ale Vyetnam. Salè ekspè, m pale salè ekspè, avril e me 2017, nou gade avèk ou la deja. Èske n gade avèk ou la deja? M pa vle desann sou li ankò. Ok? Pèdiyèm, salè ekspè, jen 2017, 100 000 goud, yo pran 20 333 goud ladan, li toujou 76 000 goud. Salè ekspè avril e me 2017, 200 000 goud, kòm enpo sou le revni se 40 666 goud, li touche 153 333 goud 34 santim. Pèdiyèm Kanada, 26 au 29 avril 2017, 52 000 goud. Se pèdiyèm li ye, li rete konsa. Pèdiyèm Florid, 6 au 11 avril 2017, 208 500 goud. Li rete konsa, paske se pèdiyèm li ye. 208 500 goud. Pèdiyèm Florid, 11 avril, 6 au 11 avril 2017. Salè ekspè janvye mas 2017, 300 000 goud. 60 000 goud enpo sou le revni, 60 999 goud 99 santim, montan nè a se 230 000 goud. Pèdiyèm Nò, depatman Nòdès, 29 mas au 3 avril 2017, 55 000 goud montan bri, 55 000 goud montan nè. Se pèdiyèm yo pa pran ladan. Pèdiyèm Sidès, Côte de Fer, 16 au 21 mas 2017. Pèdiyèm 20, pèdiyèm 25 fevriye au premye mas 2017, 20 000 goud. Divè, salè ekspè, oktòb a desanm 2016, Sena, 300 000 goud. Montan bri, 60 999 goud 99 santim, 230 000 goud, 230 000, 1 santim montan nè. BPM, sibvansyon akòde a dè pèsòn an difikilte, 100 000 goud. Se yon sibvansyon li ye, li jwenn 100 000 goud. La, se nan dènye chèk la, se li ki pral fè tout tole yo. Boukante lapawòl. Ok? E li ki pral fè tout tole yo. Radio Mega. Salè kowòdonatè oktòb a desanm 2019 e janvye 2020. Se de li n te pale a. Nou pa t janm di l ap touche 800 000 goud an blòk. Montan bri, 1 201 goud 666, 1 201 goud 666 goud 66 santim. Enpo sou le revni an, se 327 311 goud 10 santim. Montan nè a, se 838 305 goud 55. Men Leta pran tout kòb la. Salè kowòdonatè oktòb, desanm 2019 e janvye 2020. 1 201 goud 666 santim, 666 goud 66 santim. Enpo sou revni, 762 666 santim 64, alò, 666 goud 64 santim. 402 950 goud 1 santim. Senatè aryere kontraktyèl, me a septanm 2019, 1 750 000 goud. Enpo sou le revni se 476 666 goud 67. Montan nè se 1 220 833 goud 33 santim. Salè kòdonatè avril 2019. Salè kòdonatè avril 2019. 350 000 goud, montan bri, 95 333 goud 33 santim, montan nè, 244 166 goud 67 santim. Depi w wè m bay montan avanse bri. Dezyèm se enpo sou le revni. Twazyèm nan se sa k vin jwenn li nan chèk la. Kòdonatè mas 2019, 350 000 goud. 99 350 000 goud, 99 333 goud 33 santim, 244 166 goud 67 santim. Kòdonatè janvye 2019, salè kòdonatè janvye 2019, 350 000 goud. Kòdonatè, salè kòdonatè fevriye 2019. Fevriye 2019, toujou 350 000 goud la. Kòdonatè oktòb a desanm 2018, 1 050 000 goud, 285 999 goud 99 santim, 732 500 goud, 500 goud, 500, 732 500 goud, 1 santim. Boni, kòdonatè egzèsis 2017-2018, 350 000 goud. S on boni li ye, lajan al jwenn li. S on boni li ye, alò, yo pa pran enpo sou revni, nan 350 000 goud la, li jwenn 315 000 goud. Sibvansyon akòde pou la rentrée des classes, 87 500 goud. 87 500 goud. Montan nè a, se 87 500 goud. Salè kòdonatè out e septanm 2018, 700 000 goud, 190 666 goud 66 santim. Boukante lapawòl. 488 333 goud 33 santim. Kòdonatè jiyè 2018, salè kòdonatè jiyè 2018, 350 000 goud, 95 333 santim, 333 goud, 33 santim, 244 166 goud, 67 santim. De septanm 2018 jisko janvye ankò, petèt se aryere yo ye, yo touche menm kòb la. Boni ekspè, 2016, 2017, se kontraktyèl li ye, ap toujou gen reta. 100 000 goud, 90 000 goud, salè nè a. Kòdonatè, salè kòdonatè, oktòb a desanm 2017, 1 050 000 goud, 285 999 goud, 99 santim, 732 500 goud, 1 santim. Ekspè, septanm 2017, 100 000 goud, 20 333 goud 33 santim, 76 666 goud 67 santim. Salè ekspè out 2017, 100 000 goud, 20 333 goud 33 santim, 76 666 goud 67, 1, 67 santim. Pèdiyèm, Nice, Tours, Paris, 20 out au 8 septanm 2017, 369 882 goud 50 santim, e montan nè a s on pèdiyèm li ye, l al jwenn li 369 882 goud 50 santim. Se lajan sa a, se ansanm de chèk sa yo. Menm si nou wè gen montan k sanble, men kòd yo pa menm. Menm si nou wè gen montan k sanble, kòd yo pa menm. M kanpe sou li la. Dènye chèk la, mwen di nou, se 2 oktòb, desanm 2019 e janvye 2020, 1 201 666 goud 66 santim, apre yo pran enpo sou le revni, 327 311 goud 10 santim, gen ka jwenn li 838 305 goud 55 santim. Se chèk sa a, nou te pale de li lendi swa. A okenn moman n pa janm di Manmi Kantav genyen nan men l 800 000 goud lemwa. Nou pa janm di sa. Pa t janm di sa. M envite nou al retande emisyon an lendi swa. Nou pa t janm di sa. Men gen lòt bagay ki dèyè toujou, paske pou yo ba w yon kontra, gen yon dosye ou depoze, gen yon CV, ou konprann? Èske kondisyon yo, yo reyini? M poko ap pale sou sa, m just kanpe sou sa. M p ap tounen sou li demen swa, m p ap tounen sou li ankò lòt semèn. Lòt semèn nou pral antame lòt dosye de kòripsyon. Piga n panse se sèl, se erè sa a senatè a li menm li fè. Se pa sèl dosye senatè a. Men m deside pale sou dosye sa sèlman. M poko ap lonmen lòt non. M konn poukisa. Paske gen menas. M vle idantifye moun ki anfas mwen an dirèkteman. Paske gen menas. Se sa k fè m di l, m gen fanmi Laplèn Dinò, m gen fanmi Okap Ayisyen. On grenn cheve yo rache. Pou yn fwa, se nan ou pral devan lajistis. On grenn cheve yo rache. Boukante lapawòl. Pou yn fwa, w ap parèt kòm senp sitwayen pou al reponn kesyon. Nenpòt sa k rive a, nou pran l trè oserye. Men avan n fini, nou pral eksize m pou sa n pral tande a. Nou pral eksize m pou sa n pral tande a. Advèsè yè, advèsè yè, alye jodi. Depi enterè yo menase, advèsè yè, advèsè jodi. N ap pran l jan l ye a. Nou mèt tande l, pa gen pwoblèm. Anonse yon sit-in devan Lakou Siperyè dè Kont ak Kontansye Administratif vandredi k ap pwente la pou kontinye egzije komisyon evalyasyon eleksyon yo. Pwofesè Josué Mérilien pote esplikasyon sou akizasyon senatè Youri Latortue fè kont li kòm moun ki ta enplike nan divès zak. Pwofesè Josué Mérilien nan mikwo Marc Guerson Philistin. Yè nou tande nan plizyè radyo, televizyon, nou wè nan televizyon, Youri ki ap tante bwouye pis popilasyon, pou bwouye pis yo, pou nou pa konprann byen sa k ap pase a. Youri di ke nou pa konprann dosye a, nou sèlman teni kont de yon aspè nan dosye a, nou pa teni kont de lòt aspè a. Sa vle di ke nou sèlman teni kont de atik ki te ekri a, kote li te akize l de dilè dwòg, de chèf gang, de asasen, de kòman, nèg ki kòwonpi o dènye degre. Nou pa wè lèt eskiz ke Fritz Brice te voye ba li, e kote tou li te al nan tribinal avèk Meuse, li genyen, e Meuse bay 300 000 dola pou bagay. Menm tou, nou gon yon pwosè devan lajistis pou nèg ki te difame nou. Donk se yon bon bagay. E nou menm nan Florid nou ankouraje Youri pou l trennen devan lajistis tout moun ki akize l yo. Lè sa a, l ap fè limyè e tout ap wè klè. Ke l pa chèf gang, ke l pa dilè dwòg, ke l pa yon kòwonpi o dènye degre e ke li pa asasen tou. Mentnan, men sa nou wè. Nou wè ke misye trennen Fritz Meuse, men li pa trennen Yves Kim ki ekri atik lan, ki fè pòtrè l kòm dilè dwòg, kòm chèf gang, kòm asasen, elatriye. E segondman, bagay Fritz Meuse la, nan atik lan, anfèt, sa fè 6 liy li ye, 56 liy li ye, nou pa si gen 8 paj. Sa vle di ke, si akizasyon Fritz Meuse te fè kont Youri a, lè l t al di nan anbasad la ke Youri gen lè gen relasyon avèk 2 dilè dwòg kolonbyen e y ap manniganse pou vin met tabli yon antrepriz kriminèl ann Ayiti. Boukante lapawòl. Sa se sa sèlman Fritz Meuse te di. Fritz Meuse pa te pote akizasyon ke Youri enplike nan asasina pè Jean Marie Vincent e ke gen de temwen, gon temwen ki temwanye atravè yon videyo ke li te wè Youri Latortue ki desann, ki tire sou pè Jean Marie Vincent. Youri, nan menm atik sa a, Youri akize kòm nèg ki asasine lè frè Isberry. Donk, sa se pa plis buzz. Nan menm atik sa tou, yo rapòte ke yo te arete Youri nan èpòt Miami. E li te an vwayaj avèk Gérard Latortue ki te pral Kanada. Donk, yo te arete l pou enplikasyon prezime l nan kesyon dwòg e ke se demach, gwo demach Gérard Latortue te fè bò kote Washington pou yo te libere misye. E Washington, yo te di l y ap libere misye pou misye tounen Ayiti rapidman. Pa kesyon ke misye fè vwayaj la avèk Gérard Latortue. Tout sa yo se bagay ki anndan atik lan ke Fritz pa gen anyen a wè ak sa. Donk, eskiz Fritz la, se pou 6 liy li te di yo, men 8 paj akizasyon yo, misye pa di anyen sou li. E jounen jodi a, sa nou konseye misye, nou konseye l ke trennen devan lajistis, si l pa wrong, ke trennen devan lajistis, ni Yves Kim ki ekri nan Haïti Liberté, ni jounal tou Le Figaro an Frans ki rele misye Mesye 30 pousan. Vwala. M pa gen kòmantè. M pa gen kòmantè non. M pa gen anyen kòm kòmantè. Men sof ke m ap di nou, mwen jis nou kanpe la. Ok. Nou, ou p ap tande nou pale de dosye ankò non. Ok. Ou p ap tande nou pale de li ankò. Bon, se vre, eskize m. Mwen gen de moun k ap eseye fè ti chantaj, bagay sa yo pa gen pwoblèm. E m vle moun k ap rale ti dosye yo vin a yon bagay serye. Ou konprann? Vin a yon bagay serye. Erezman, Guerrier Henry te la. Lè n te rankontre, m pa menm vle rele l rankont, lè n te rankontre, alò pou lè m di rankont se yon bagay fòmèl, lè n te kwaze nan Oasis la. Mwen gen moun k ap di Youri te fè m kado 25 mil goud, mwen menm 25 mil goud. Erezman, Guerrier Henry te la. E n te deplase ansanm. Esaïe César, bonswa, kòman w ye? Ebyen, bonswa Ismaël Valestin, bonswa a tous les amis auditeurs, auditrices de Radio Mega. E, alò, Ismaël, nan sa k gen la jounen jodi a la, fòk mwen di w ke m ap entèveni la nan non Association des journalistes conseillers professionnels et en tant que président de la section de l'Union internationale de la presse francophone. Donk, fòk anpil moun anndan peyi a, pli patikilyèman le sénateur Youri Latortue, fèt pou l konnen ke ou pa yon pitimi san gadò, ou se manm de l'Union internationale de la presse francophone, ou pa pou kont ou nan sa w fè a, ou rete pwofesyonèl, sa vle di ke si ou pa rete pwofesyonèl, nou menm, au niveau de l'association des journalistes conseillers professionnels, au niveau de la section de l'Union internationale de la presse francophone, ebyen nou pa t ap entèveni kòmsi pou nou kapab swa pran defans oubyen pale e pou kapab denonse les différentes menaces ke mesye Youri Latortue ta fè ou. Kidonk, misye pwofere des menaces, fòk nou di ke jounen jodi a la, dosye a pa nan men w, li pa nan men w, dosye a, ou pa pou kont ou, dosye a pa pou, ou pa pou kont ou, e dosye sa a, jodi a la, li prale kote li dwe ale. Sa vle di demen, apati demen, l'association des journalistes conseillers professionnels, en mon nom, et comme secrétaire général de l'association, et comme président de l'Union internationale de la presse francophone, nou pral depoze yon plent fòmèl au niveau du parquet e nou prale depoze yon plent au niveau de la DCPJ, de la direction générale de la direction centrale de la police judiciaire. Donk, e dezyèmman, nou pral pote dosye a sou plan entènasyonal, nou pral pote dosye a sou plan entènasyonal paske fòk mesye Youri Latortue konnen ke yon jounalis pa nenpòt ki. E atake yon jounalis, se atake a la liberté de la presse. E m ap di ankò tou, e akote de Youri Latortue, m wè ke chèf Leta, an lokirans mesye Jovenel Moïse, ki se prezidan de la République, li fon, li, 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 li fè, li, li komèt yon eka, yon eka anraje, kote, enben, li fè konprann ke gen de jounalis, gen de moun k ap abiye an jounalis, ok, k ap abiye an jounalis, e ki a un certain niveau, ok, e ta vle fè yo pase pou jounalis. Men non, si prezidan de la Repiblik la genyen sa kòm enfòmasyon, li gen de bòn enfòmasyon, li konn kisa pou l fè. Li konn kisa pou l fè. Se pa annik rete nan Nasyonzini pou ap deklare ke jounalis, de moun kòmsi abiye an jounalis e ap fè de bagay sou don jounalis. M ka konprann prezidan de la repiblik la. Ok, li genyen pwoblèm ni avèk lopozisyon. Men, d'une certaine façon, li pa ka lye les travailleurs de la presse avèk de dega k ap komèt anndan peyi a. Donk, jounen jodi a la, m panse ke, enben, nous autres au niveau de l'association des journalistes conséquents et professionnels et l'Union internationale de la presse francophone, enben, nou pral pote dosye a devan qui de droit. Sètadi ke Ismaël Valestin pa nenpòt ki. Ismaël Valestin se pa yon moun, nou pa pran dosye a sou baz ke paske Ismaël Valestin se manm adheran de la section haïtienne de l'Union internationale de la presse francophone. Nou pran dosye a dans la mesure où se tout jounalis yo. Tout jounalis yo, ok, yon moun ki konprann ou kapab pale, ou kapab menase, ou ka manyen yon jounalis nenpòt ki jan, enben, m ba w garanti, enben, w ap twouve w fas a lentènasyonal. Jisteman, Esaïe, mwen wè tou genyen, bon, jounalis militant, li gen dwa sa, Antoinette Duclaire, li menm tou ki denonse menas, tire yo tire sou kay li, men li di erezman pou li menm, pa gen moun ki gen anyen. E wi, se gen Antoinette Duclaire vrèman, m tande, mwen aprann par le biais de la presse, e li ta viktim de jan de sitiyasyon. E menm jan tou, genyen machin Radyo Pasifik, ok, Radyo Pasifik, ke mesye lapolis nasyonal yo, ok, mesye Léon Charles, m panse ke jounen jodi a la, gon ansanm de deriv k ap komèt anndan peyi a, fòk lapolis konprann ke jounen jodi a la, les travailleurs de la presse, nou dwe pwoteje les travailleurs de la presse k ap travay, ok, pou la nation. Sètadi ke jodi a la, m pa kwè ke laprès anfas lapolis, oubyen laprès anfas yon pouvwa. Laprès ap fè travay pwofesyonèl yo. E m ap mande pou ke jounalis yo rete toujou pwofesyonèl. Rete toujou pwofesyonèl nan limit travay ou. E de fason aske, enben, yon moun ki konprann ou ka manyen yon jounalis nenpòt ki jan, enben, m p ap ba w manti, ou annafè avèk le monde de la presse, e pa sèlman ayisyen, ayisyen natif natal sèlman, sè ke ou annafè avèk laprès nasyonal e entènasyonal. E de fèt, nou la pou n pwoteje jounalis yo, y ap fè travay yo kòmsadwa, y ap rete pwofesyonèl, e yon moun pa konprann ou kapab menase yon jounalis. Paske demen si Dye ve la, sa Youri pa konprann, senatè Youri pa konprann, kòm òm de lwa, kòm yon doktè an dwa, hein, ou wè m byen di, yon doktè an dwa, ki konnen kisa yon menas ye. Ou pa kapab ap menase yon jounalis paske l vin nan yon dosye de koripsyon. Ok, ou pa ka menase jounalis la. Jounalis la rete nan limit travay li. Donk, de ce fait, ou kapab atake jounalis la an jistis. Si w estime ke dwa w leze, ou ka atake jounalis la an jistis. Donk, jounen jodi a la, m panse ke mesye Youri Latortue, enben, nou pral pote plent kont le sénateur Youri Latortue, paske li pwofere des menaces à un membre de la presse. Ok? E nou denonse, n ap kontinye denonse. Denonse, enben, tout deriv, swa du pouvoir, swa de la police nationale, swa de nenpòt kèl pèsòn ki konprann, ki kanpe anfas laprès. Ki kanpe anfas. M panse jounalis an liy yo tou, Esaïe, se sa yo merite solidarite sa tou, piske m t ap gade yon nòt la, Dieudonné Saincy, ansyen Signal FM, se mèl, se mèl, mwen kwè se Collectif des médias en ligne, yon bagay konsa, si, wi, Collectif des médias en ligne. Wi, m panse tout moun sa yo, yo merite solidarite sa. Men, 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 men se sa m di w la, se yon ansanm, ok, de denonsyasyon, e sa k fè demen, nou gon nan kad yon konferans de près n ap bay nan Radyo Tele Eklè, demen, nou pral denonse ansanm de deriv sa yo k ap rive anndan peyi a, ki pa nòmal, ki pa nòmal, paske les travailleurs de la presse, les journalistes, enben yo la pou fè travay yo, ok, nan limit de la loi, ok, yo la pou fè, pou yo la pou respekte la loi, enben, menm jan tou, enben, yo fèt pou respekte dwa jounalis yo, ok, la liberté de la presse, nou te goumen anpil pou ke jounen jodi a la, nou rete, enben, nou rete yon près lib, endepandan, pou ke nou zot, o nivo de la presse, nou fè travay nou kòmsadwa, e ke tout moun ba nou respè, bay respè kil fo, paske jounalis yo pa ti pitimi zakadò, e piga moun panse ke jounen jodi a la, ou kapab fè sa w vle avèk jounalis. Mèsi anpil, mèsi anpil. Vwala, Esaïe César, Li se kowòdonatè AJCP, Asosyasyon Jounalis Konsekan e Pwofesyonèl. Li menm tou se prezidan UPF Ayiti. UPF se Inyon Entènasyonal dè Jounalis Frankofòn. Ok? Avèk li nou t ap pale la. Nou p ap tounen sou li ankò, jan m di l la, men se yon ansanm de dosye. Se yon ansanm de dosye yo ye. Petèt nou nan yon kontèks, epi lè w pale de dosye sa, e li, moun panse kòmsi se yon misyon w genyen, se yon travay ke w genyen. E menm si m ta gen yon misyon, m panse fò n pa wè l konsa. Fò n pa wè l konsa, paske si n ap bat lèstomak nou chak jou, e fòk peyi a chanje. Chanjman peyi a li dwe kòmanse yon kote. Li dwe kòmanse yon kote, ok. Fò n p ap eseye, fò n p ap eseye kòmsi pwoteje gwoup pa nou. N ap pwoteje gwoup pa nou pandan epi n ap danse sou yon lòt gwoup epi bagay la li menm li devan je nou, ok. Bout bwa a li gwo nan je nou. M panse sa a fò nou fè, fò nou travay sou sa anpil pou n chanje atitid sa, mòd konpòtman sa yo. M panse se ekstrèmeman enpòtan. Èske se Dieudonné Saincy ki avèk mwen la? Se Dieudonné? Dieudonné Saincy? Non, se pa Dieudonné. Se Dieudonné m ap chèche. Ok, se Dieudonné m ap chèche, wi. M t ap di, chak jou n ap frape lèstomak nou byen fò. Nou vle peyi a chanje. E mwen plis konprann genlè nou fè bè nou nan jan peyi a ye a. Mwen plis konprann nou fè nou santi n konfòtab a chak pou n fè maraton sou dosye la ou k pa kapab. Nou plis santi n konfòtab a chak fwa moun vin mande nou. Nou plis santi n konfòtab a chak fwa yon jenn fanm, yon jenn gason, hein, vin plenyen mizè avèk nou, nou fè yo de pwopozisyon endesant. Paske n konnen yo pa ka jere grangou a, paske n konnen mizè a pa dou. Men nou menm isi a, depi lè n te vin la a, nou di tèt nou, se sa n ka, nou ka ede la, pou nou goumen e avèk peyi a, se kiyès? Boukante lapawòl. E avèk peyi a, e n ap batay pou n wè si n ka chanje sa, e n dwe goumen pou sa chanje. Paske mwen menm mwen sot viv nan peryòd paleman ayisyen an la. Nan peryòd paleman ayisyen an, tout lasosyete rele Fritz William Michel nèg kabrit la. Mwen menm m gen pwoblèm ak Fritz William Michel. Fritz William Michel gen 38 an. Nan peryòd la, a 38 an daj, yo chwazi w kòm premye minis, fò w ta di tèt ou non. Fò w ta di, e! Avni m bèl devan mwen. Jan m wè peyi sa a ye la a, èske m ka al rantre la a? Menm jan avèk dòk, doktè a, doktè Ani, yo mete l kòm minis sante piblik an 31 oubyen 32 zan. Pandansetan gen anpil doktè la ki gen 30, 40, 50 an kòm laj. Men èske pa gen, èske pa gen doktè ki gen 40, 50 an de sèvis kòm medsen? Men, lè m wè yo chwazi moun sa yo, m di men sa moun yo al fè la a? Men se pa yon, se, se pa paske Fritz William Michel gen 38 an, se pa paske Annie te gen laj li gen nan peryòd la, pou n te oblije sakrifye yo konsa. Se de moun nou sakrifye ki p ap janm anyen. L ap difisil pou moun sa yo yon bagay anndan peyi a, apa de pwofesyon ke yo deja genyen. Men se pa yon rezon pou w te oblije sakrifye yon jenn gason de 38 an, odela de tout sa w ka repwoche l. E yo sakrifye l devan dèyè lè y ap sakrifye l. Moun isi depi yo pa bezwen w, gon jan yo manje w, e lè y ap manje w, yo manje w. Yo pa kite anyen pou ou. Men ban m di w, Lama Belizè, se vre, Lama Belizè fè, se li ki te tande dosye Renel Leresif avèk Sonson La Familia, ki te di nèg yo ale, tounen, ale pa janm fè sa ankò. Men se pa premye jij ki te di sa non. Gen de jij ki fè pi mal wi. Petèt li menm li te eksprime l, li te parèt vizib. Men gen de lòt moun ki fè pi mal. Gen de lòt moun ki fè pi mal. Gen de lòt moun ki di yon bann lòt koze, yon bann lòt koze pou jere ekip yo. Pou jere ekip yo. M pa konnen. Nan moman Privè prezidan. Nan moman Privè prezidan. Ou panse si n t ap chèche lajan Petro Caribe a tout bon vre, e pa de nèg ki t ap nan prizon la a? 1. Wè, kòmsi nou toujou bezw kreye yon kondisyon, yon sitiyasyon pou n rive la menm. Paske nou sou yon pant la a, pa gen peyi ankò. Nou sou yon pant la a, peyi a fini, pa gen peyi ankò. Men m ap toujou di l, Mèt Gédéon Jean, Mèt Gédéon Jean, jenn gason ke m ap swiv, m ap swiv de prè. Lè l ap pale, m pran san m pou m ap tande l. Mèt Jean Danton Léger, avoka, de bèl, bèl avoka. Vèb li nan pwent bouch li. Kòmsi, menm si w pa renmen Jean Danton Léger, men si l ap pale, si l ap plede yon kòz, ou pa ka pa tande l. Men, katastwòf sa ki la jounen jodi a, Gédéon Jean, Jean Danton Léger te ka evite peyi a de sa. Enhen. Enhen. Kòm komisè gouvènman. Wi. Lè jij la te rann òdonans li, Danton Léger te gon travay li te gen pou fè avè l. Ankò li te komisè gouvènman, gon bann nèg la k ap flennen, k ap louvri lèstomak yo. Gen de moun ki parèt, ki yo sispèk. Tankou chen ki fè sa l fè a nan vèy. Hein? Men. W ap koute Radyo Mega gwo radyo a, li fè nevè. Men, mèsi, men gen nan yo ki ale kote Mèt Danton Léger. Mèt Danton tande yo al lakay yo wi. Mèt Danton tande yo al lakay yo. Men si yo pral di se, men si nan peryòd la ta pral di se pèsekisyon, pèsekisyon wi men, n ap chèche yon lajan. Mèt Gédéon Jean, li te nan komisyon syèv. Se komisyon ki te dwe al evalye eleksyon 2015 yo. De soti nan radyo, nan medya sèlman, nan dè emisyon a grand écoute, eleksyon t ap kraze. De soti sèlman, eleksyon t ap kraze. Paske m pral di w yon grenn bagay. Lè gen enfòmasyon ki di Jovenel Moïse se an senkyèm pozisyon ke l rive, li ye, ki sot nan Palè Nasyonal, ekip phtk tout ap fè bak. Tout fè bak. E Jovenel Moïse li di l nan yon entèvyou avèk Valery Numa. Lè, lè, lè yo tande se an senkyèm li ye, li menm, li menm, Prè de 80 pousan moun ki te bò kote l vire do ba li, y al fè lòt chèk. Ben lè w wè Jovenel Moïse avèk Adwen yo kole konsa, apre nouvèl sa soti, alò, apre sa, pawòl sa soti nan pa, yo bay li kòm kwa Jovenel Moïse se an, yo kwè se an senkyèm pozisyon li ye. Se yon entèvyou wi mwen kwè Garry Pierre Paul Charles pral fè avèk Joslèm Privert ki di pawòl sa l pa konnen l, pawòl Jovenel an senkyèm nan ke l pa konnen l, ki pral fè Jovenel reprann konfyans. E men moun ki ale yo ale nèt. Moun ki ale yo ale nèt paske yo kwè menm si menm si sa Privert ka fè, Privert ka fasilite ekip politik li an repran pouvwa a. E se yonn nan bagay Lavalas pap janm padone Privert. Se yonn nan se yonn nan bagay Lavalas pap janm padone Privert. M t ap di nou Adwen avèk Jovenel lè w wè yo kole konsa, lè 80 pousan moun vire do bay Jovenel Moïse, Ardouin Zéphirin avèk Jovenel Moïse, anpil fwa se yo 2 k nan lari a y ap chèche lajan. Yo 2 k nan machin yo y ap chèche kòb pou y ale nan eleksyon. Sa vle di, Ardouin se òm fidèl Jovenel Moïse depi nan kanpay. Se òm fidèl Jovenel Moïse depi nan kanpay. Jodi a gad nan kisa n ye. Gad nan kisa n ye jounen jodi a. M garanti w, demen maten boo, eleksyon anonse, ou pral wè tout moun k ap di fò Jovenel Moïse ale, manda l fini depi 7 fevriye 2021, ou pral wè chak fè wout pa yo nan peryòd ap gen eleksyon an. Pa garanti nan sa n ye la a, kondisyon yo, li pral parèt fasil konsa pou yon eleksyon reyalize anndan peyi a. Si pa gen yon akò politik, si pa gen yon akò politik kote tout moun ka dakò, yo mete tout bagay sou tab la, menm manda Jovenel Moïse la, yo ka mete l sou tab la. Rès tan ki rete l la, yo ka mete l sou tab la. Paske pa gen kenn sakrifis ki twò gran pou fè pou Ayiti. Mwen menm si yo di m pa pale l ankò pou Ayiti, m ap kanpe. Jiskaske peyi a bon, m ap ale. M ap ale. Men m vle raple nou, gen de moun la k ap di, fòk Jovenel Moïse ale, manda l fini. Yo te ka ede nou sove peyi a. Yo te ka ede nou sove peyi a. Bon, se vre ou wè Lavalas la li fè silans. Lavalas fè silans. Jude Celestin li menm, li fon nòt soti ba w. Depi li fin fè nòt la soti, li pa janm di ankò. E kòmsi yon krab k ap veye epi soti, epi li tou rantre. Ou pa janm tande l ankò. Sètènman l ap veye eleksyon, li pote l kandida. Èske lè l kandida, sa benefik pou li, m pa konnen. Men, nan malè peyi a, ou pa janm santi l. Li pa aktif vrèman nan malè peyi a. Li pa aktif vrèman. Konbyen fwa nou wè Jude Célestin ap pran de pozisyon kritik pou l pozisyone l, pou l di, pou yo di m pa di anyen, avan 7 fevriye, li di l konstate tou manda Jovenel Moïse fini. Li pran pozisyon sa anpil moun vle tande. Li pran pozisyon sa anpil moun vle tande. Men lè w gade skò Jude Célestin, Moïse Jean Charles, hein, Maryse Narcisse, ann di yo te dakò yo met tèt yo ansanm, jodi a, m pa konnen. Paske nou di se phtk k mal la, se phtk k pwoblèm nan, jodi a nou pa t ap la ak Jovenel Moïse. Paske lè Privè rive sou pouvwa a, tout nèg phtk yo, yo pè. Paske 1 yo konnen gon lajan ki rele Petrocaribe yo gaspiye. Yo konnen gon kòb yo manje. Tout nèg yo pè. Yo pè kon sourit. Nenpòt desizyon politik ki te pran. Ekip phtk t ap koule. Yo ta pral tann 5 an ankò. Yo ta pral tann 5 an ankò. Men se malere, anpil nan nou gen nou gen estrateji pa nou. Nou gen estrateji pa nou pou nou rive la a. Nou pa janm vle antann nou, paske nou gon kote nou vle rive. Gon gwoup moun, gon se, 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 se moman difisil yo, yo toujou ap veye. E jodi a, mwen menm mwen panse, mwen panse jodi a, fò tout sektè, fò tout sektè, paske se de kan l ye. Fò n rive yon kote nou ka antann nou. Nou ka antann nou pou byennèt peyi a. Pou byennèt peyi a. Paske Guerrier Henry di la, wi se vre peyi a, levye a e nan men Jovenel Moïse li ye. Men gon depasman n ka fè pou n gade volonte a kote l ye. E m tande tout moun k ap di fò Jovenel manda l fini, pa gen pwoblèm. Men mwen dakò manda l fini. Men defèt li la. Plizyè fwa li tann lamen ba nou. Li di ann negosye, ann pale, ann dyaloge. Bon nou di se blofè li, pa gen pwoblèm. Nou di li pa kenbe pawòl li. Men pou nasyon an, André Michel, Youri Latortue, Moïse Jean Charles, Jean Charles Moïse, ankò, Schiller Louidor, Nenel Cassy, hein, ankò, ede m non, yo anpil wi, Marjorie Michel, Kelly Bastien, Evalière Beauplan. M pa nan opòtinis. M pa, m pa, m pa se kenn nèg k ap, k ap sezi opòtinite la. Ou ka gen pwoblèm ak André Michel, André Michel ou wè l toujou nan lari a. Depi sou Martelly, li chwazi konba pou l nan lari a. Pou l goumen anfas phtk. Men, pou byennèt peyi a, pou, pou peyi a k bloke, touris pa ka rantre, timoun pa ka ale lekòl. Anyen p ap fonksyone la. Jodi a nou gen yon peyi ki redui sèlman. Nou fin manje, epi nou moute kabann. Nou fin manje, nou moute kabann. Ok? Lontan se te konsa, se moun k ap viv an pwovens. Se moun ki pa viv nan kapital la oubyen nan santre vil yo. Depi yo fin manje diri ak gwo pwa, yo moute kabann. Sa fè anpil fwa ou tande yo gen anpil timoun konsa. Paske pa gen lòt distraksyon. Bon, jodi a, mond lan li menm l ap evolye, gon bann ti kwen, ti kwen pase, gen de moun ki gen aksè gon televizyon lakay yo. Hein? Men jodi a, gen bann moun ki pa janm konnen, yo pa ka fè, yo pa ka ale Kafou. Moun ki reziye yo se moun ki rete nan zòn nan, yo oblije ale, yo oblije pase. Men gon bann lòt moun ki pa chwazi fè zòn sa a. Gon bann moun ki pa pase Latibonit lan menm. Nèg tankou m fò m pase Latibonit. Paske fò m al Okap. Se yon kote m renmen anpil. Oke? Fò m ale Okap. Men, mwen dakò se yon blofè. Men lè nou tout kanpe sou kòd la, lè nou tout kanpe sou kòd la, nou chak kenbe yon pwent, n ap tire. Se peyi a k ap pèdi. Wi se vre Jovenel se yon mantè. Wi se vre Jovenel se yon blofè. Wi se vre Jovenel renmen woule moun nan farin. Wi li pa li pa kenbe pawòl li lè l pale avèk ou. Men devan je anpil kamera, gon sakrifis nou ka fè pou peyi a. Gen de televizyon a grand hein, de televizyon a grande écoute. Ou pran Tele Karayib, ou pran TNH, ou pran Tele Ginen, ou pran Tele Pasifik. Ann di ou pran 4 televizyon sa yo. Mesye jodi a nou pral pale peyi. San lang de bwa. Nou pral pale peyi. Kisa n vle pou peyi a? Nou pap mouri. Sa pap retire w pa prezidan ankò. Sa pap retire ke w pa sipòte pouvwa ankò. Sa pap retire tou. Sa pap retire tou ou pa nan lopozisyon. Sakrifis la nou ka fè l pou peyi a. Ann fon bagay pou peyi a. Fò n pa wè Jovenel la kòmsi se li menm k ap tire kòd la, kenbe l. C'est un constat. Nou pa ka jete Jovenel Moïse. Lè m di nou peyi a, nou pa, lasosyete oubyen lidè yo pa rive metrize fason pou jete Jovenel Moïse. Paske mesye, yon nonm ki pran 3 mwa lòk, peyi fèmen nan men l. Peyi a fèmen nan men l. Li pran 6, 7 e 8 jiyè. Peyi a fè nwa nan men l. Li la. Men fò n di tèt nou, pou peyi a, ann fon bagay. Menm pou Ayiti, ann fon bagay. Menm se pou Ayiti, an nou fon bagay. E jodi a ou nan yon sitiyasyon twoublant. Nenpòt bagay ka rive. E jisteman, se sa k rive nan prizon Kwadèboukè a jodi a. Prizon an kraze. Y ap kreye travay detanzantan. Yo kreye travay pou ba ou, pou pa gen tan pou reflechi. Prizon an kraze. Atann nou gen lòt evènman ki pral pwodui toujou wi. Boukante lapawòl. Pase pri pou kesyon prizon kraze Kwadèboukè li la depi 7 fevriye wi. Pou yo te kraze l wi. Depi 7 fevriye wi. Se te plan sa wi. Pou l te kraze. Ok, se te plan sa pou l te kraze. Or gen pou wè la, malgre Kwadèboukè a wè yo atak ki fèt nan Kwadèboukè a, kòmsi wa gen pou wè yo pa ranfòse, yo pa ranfòse dispozitif yo nan Penitansye Nasyonal. Nan lòt gwo prizon ki gen anndan peyi a, wa gen pou wè lapolis la kanpe l ap gade li pa ranfòse dispozitif li yo. Hein? M te vle al jwenn Garry Derosier avan m pale de kesyon prizon Kwadèboukè a. Marcel Joseph an nou pran poz la. Nou pral wè si n jwenn Garry Derosier pou n gade kisa bilan an ye. Epi mwen menm gen de ti detay m pral pataje avèk nou. Tonbe lòt bò dlo. Ici, au cœur de Pétionville, Haïti, faites l'expérience de l'unique casino El Rancho. Venez en tant que joueur, repartez en tant qu'ami. El Rancho Casino Haïti, créez-vous des moments inoubliables. Ici, au cœur de Pétionville, Haïti, faites l'expérience de l'unique casino El Rancho. Venez en tant que joueur, repartez en tant qu'ami. El Rancho Casino Haïti, créez-vous des moments inoubliables. Yo! Bèk Repiblik pa yon jwèt, nigga. Ou mèt di yo sa, men si yo vle. Vil la gen mèt. Province, HHP. As the winner imparable. Turn up, turn up, turn up, gang. Vil la gon sèl mèt li rele Miskaden. Depatman gon sèl mèt li rele Miskaden. Depi lè l vin isit gade bòt ki lase. Tout moun ap plenn nan kè pèsonn pa ka fache. Ou di w ka kraze brize, mache fè sa w vle. Manti w fè. Rale zam ou tire paske vibe ou monte. Manti w fè. Ou te mèt majistra, depite, senatè. Mèt tande peyi lòk Miragwàn se lapè. Tout boutèy gen bouchon, tout moun gen mèt ke yo. Tout moun ki te panse isi, pa gen gran mèt ke yo. Sa k te mechan pase gèp vin pi dou ke matyas. Pa tande Magali e m pa wè Amatas. Sa k panse l te asye tankou bèl fonn. Tout sa k di ratifye l pa pè pèsonn. 17 oktòb pa yon jwèt, Miskaden di kèk ti bèt depi tan, depi 15 pa wè kèk tonn. Priyè a monte, gad tande soupi m yo. Pa tande de tou anba fòm, pa tande sa fiko. Ou oblije poze w si w pa vle l sakrifye w. Depi Miskaden met pye isi, chalon dous kou siwo. Chamo tounen mouton, bèf tounen kabrit. Match la chanje faz e Miskaden kabit. Chamengol 7 fevriye, dènye kout kle. Y arete li ne mwen BVG lang li koupe. Jou m wè yo m konte, lavi pa fè kado. Ti Henry panse l asire o l gen deni kado. Vil la gon sèl mèt li rele Miskaden. Depatman gon sèl mèt li rele Miskaden. Depi lè l vin isit gade bòt ki lase. Tout moun ap plenn nan kè pèsonn pa ka fache. Ou di w ka kraze brize, mache fè sa w vle. Manti w fè. Rale zam ou tire paske vibe ou monte. Manti w fè. Ou te mèt majistra, depite, senatè. Mèt tande peyi lòk Miragwàn se lapè. Ti mesye poze tande. Kòm nan pouri gen fòs sou bannann mi. Na kite l pou n vin pran m. M konnen nou. Antouka, revoke ou pa, transfere ou pa, non l ap ret grave nan listwa vil sa. Polis nasyonal la, bon travay la pa fasil, respè. Ti mesye Simo yo, ban nou love la. Esdras Sound Studio. Sonic on the track. Yo! Bèke Repiblik pa yon jwèt, nigga. Ou mèt di yo sa, men si yo vle. Vil la gen mèt. Freevance, HHP. As the winner imparable. Turn up, turn up, turn up, gang. Vil la gon sèl mèt li rele Miskaden. Depatman gon sèl mèt li rele Miskaden. Depi lè l vin isit gade bòt ki lase. Tout moun ap plenn nan kè pèsonn pa ka fache. Ou di w ka kraze brize, mache fè sa w vle. Manti w fè. Rale zam ou tire paske vibe ou monte. Manti w fè. Ou te mèt majistra, depite, senatè. Mèt tande peyi lòk Miragwàn se lapè. Tout boutèy gen bouchon, tout moun gen mèt ke yo. Tout moun ki te panse isi, pa gen gran mèt ke yo. Sa k te mechan pase gèp vin pi dou ke matyas. Pa tande Magali e m pa wè Amatas. Sa k panse l te asye tankou bèl fonn. Tout sa k di ratifye l pa pè pèsonn. 17 oktòb pa yon jwèt, Miskaden di kèk ti bèt depi tan, depi 15 pa wè kèk tonn. Priyè a monte, gad tande soupi m yo. Pa tande de tou anba fòm, pa tande sa fiko. Ou oblije poze w si w pa vle l sakrifye w. Depi Miskaden met pye isi, chalon dous kou siwo. Chamo tounen mouton, bèf tounen kabrit. Match la chanje faz e Miskaden kabit. Chamengol 7 fevriye, dènye kout kle. Y arete li ne mwen BVG lang li koupe. Jou m wè yo m konte, lavi pa fè kado. Ti Henry panse l asire o l gen deni kado. Vil la gon sèl mèt li rele Miskaden. Depatman gon sèl mèt li rele Miskaden. Depi lè l vin isit gade bòt ki lase. Tout moun ap plenn nan kè pèsonn pa ka fache. Ou di w. ka kraze brize, mache fè sa w vle. Joseph, dezyèm pati emisyon Boukante Lapawòl. Bon, nou gen avèk nou sou liy nan pòtpawòl Polis Nasyonal Dayiti an, Garry Desrosiers. Nou pral gade kisa bilan prizon, evazyon genyen nan prizon Kwadèboukè a li menm li ye. Garry Desrosiers, bonswa. Mèsi paske w mete w disponib pou nou. E bonswa tout oditè oditris Radyo Mega, egalman emisyon sa ki trè prize. Alò nou poko ka di son bilan paske pandan ke map pale avèw la, il y a de ça quelques minutes apèn kite espas lan, te genyen kontwòl nimerik ki ap fèt o nivo de la prizon sivil de la Croix-des-Bouquets e aprè kontwòl nimerik lan se kontwòl nominatif lan jisteman ki pral fèt pa otorite o nivo de ladministrasyon penitansyè. E n ap di ke se yon sitiyasyon de tansyon ki vrèman pwovoke yon evazyon o nivo de la prizon sivil de la Croix-des-Bouquets, kote ke malerezman nou pèdi yon enspektè prizonè ki se responsab prizon an, e ki se Hector Paul Joseph, e ki li menm te malerezman pèdi lavi l, ki pran bal nan tèt. E genyen yon karantèn prizonye ki rekipere pa lapolis, e genyen tou plizyè prizonye ki arive kite espas prizon an, don Anel Joseph ki evade. Alò, jan m di w lan, se a cho ke m pataje sa avè ou. Un peu plus tard, n ap an mezi pou n bay plis detay paske genyen dabò yon rapò preliminè ke otorite o nivo de ladministrasyon penitansye ap fè. Epi genyen, pandan m ap pale avè w lan tou, genyen tou lapolis jidisyè ki nan espas la tou, e ki yo menm ki pratikman kòmanse yon ankèt. Paske dè ke genyen sitiyasyon sa yo, la DCPJ, aparèy jistis lan, lenspeksyon jeneral e tout antite, e tout antite dankèt yo, yo pratikman an plas. 40, ou di se konfime, wi, se konfime, Anel Joseph, li, kounye a li pa nan prizon Kwadèboukè a. Se konfime, se konfime. Ok. Aprè Anel, yo te kab konsidere kòm gwo prizonye, prizonye 4 etwal, ki lòt prizonye ki te nan espas la, ki te nan prizon sivil Kwadèboukè a, ki kite espas la, ke n ap chèche? Nou konnen Brandt se la l loje tou, te gen Anel Joseph, Anel Belizaire se la l ye. Èske moun sa yo toujou nan selil yo? Alò pou depite Anel Belizaire, li ankò, li nan prizon, padon, li nan prizon sivil Kwadèboukè a. Li pa sove. Men pou lòt non, se sèten ke n ap vini avèk non yo ofiramezi ke n ap jwenn plis enfòmasyon, jan de lan, pandan ke m ap pale avè w la. Wi, wi, pòtpawòl, mwen konprann, mwen konprann gen plizyè prizonye, gen de yo ki pa gen non, men yon moun tankou Brandt, nou pa ka vin Kwadèboukè pou n pa konn si l la, èske l pa la. E mwen kwè ke Brandt, efektivman, gon epòk li te nan, de memwa, li te enkarsere nan prizon sivil de la Croix-des-Bouquets. E mwen kwè ke li te vin o nivo sivil de la prizon sivil, o nivo sivil de Pòtoprens, de preferans. Se devan Penitansye Nasyonal. Ok, sa, donk Brandt pa t nan prizon Kwadèboukè? E de memwa, non, pa twò lontan ke li te tounen Penitansye Nasyonal. E men si ke li t ap sove, ke m t ap konnen. Ok. Men èske n verifye sa tou nan nivo selil yo nan prizon Kwadèboukè a? Kòman? Paske gon konfizyon, ou di se de memwa, sa vle di ou pa fin si nan ki prizon l te ye. Sa vle di Brandt ka chape nan la san n pa rann kont. Ekoute, de memwa, Brandt, men m kwè ke Brandt pa nan prizon, bon, fò m ta etabli kontak avèk responsab prizon an pou m ta konnen, men m pa kwè ke Brandt nan prizon Kwadèboukè a. Alò, nou kapab toujou verifye l nan moman opòten, men efektivman, jan w di an, jan m sot di toutalè an, Anel Joseph arive evade, e gen yon karantèn ki rekipere, e pou le moman, genyen kontwòl nimerik k ap fèt, e lapolis deja okipe espas eksteryè, egalman o nivo Miradò, o nivo pòt prensipal, baryè prensipal e sas veyikil. E konbyen mò? Konbyen mò? Konbyen prizonye ki mouri? Genyen 2 kadav, n ap tann jisteman premye rapò k ap soti o nivo de la direction pénitentiaire un peu plus tard. Ok, ok. E, donk sa vle di, pawòl 7 prizonye ki mouri an, se pa kenbe? Ou konnen ke mwen menm pale avèk dè done, avèk dè chif, e egalman swivan rapò ke yo pral drese. Alò, soufri pou nou, o moman opòten, dè ke rapò, premye rapò a ap achemine vè wo kòmandman, n ap an mezi pou ke nou kapab vin avèk plis detay. Konbyen moun ki detni nan prizon sivil Kwadèboukè a? Konbyen detni ki gen la? Konbyen moun ki kondane? Gon apèl nimerik k ap fèt, e se apati de apèl nimerik lan e apèl nominatif lan pou n konnen egzakteman. Jan m di w lan, se a cho ke m ap pataje enfòmasyon avè w la, pandan se e apèn nou kite espas lan, e ofirammezi, o moman opòten ke n ap an mezi pou n bay plis detay. Donk, pou kounye a la, gen 40 prizonye ki nan lari a la, pami yo Anèl e Joseph. Mwen di w yon karantèn rekipere. E se tande. Ok. Yon karantèn rekipere. Ok. Ok? Dakò. Enben, mèsi, mèsi. Bòn sware tou, pòtpawòl. Bon. E men m gon yon moun la ekri m la non. Gon prizonye yo tande misye, yo konn tande wi. Gon prizonye ki te pale avè m lòt jou penitansye. Verifye pou mwen èske se la Brant ye silvouplè. Paske gon konfizyon nan Brant la la wi. Paske Brant se te kesyon li te penitansye. Li te Kwadèboukè. Li se la li te kondane. Nou konnen li te fè, yo te fè apèl nan dosye l la, yo jis t al avè l Gonayiv. Donk prizon Gonayiv la, yo ta pral vin tounen avè l. M ta renmen yon moun, yon prizonye, prizonye ki te rele m lòtrejou a, ki te di sitiyasyon l pa bon an, konfime sa pou mwen silvouplè. Konfime sa pou mwen paske konfizyon sa m vle, m vle, mwen vle soti ladan. Men, mwen gen anpil sou, anpil enfòmasyon sou Anèl. E gon zanmi, gon zanmi m te pale avèk li ki te di m Anèl Belizaire te, li sove, bon sa fè m deside pale de Anèl paske pòtpawòl la konfime l. Li sove avèk on M4, on 9 milimèt. Anèl Joseph, wi, mèsi, mèsi. On M4, on 9 milimèt. Wè, kon di Jesifra, wè lè w gen pitit ou rele FIFA, wa konprann sa vle di. E paske m ap pale de Anèl, ou konnen, se sa fè m chape tou. Alò, Anèl Belizaire, Sa rive l plizyè fwa, depi gen yon pwoblèm ou toujou jwenn Anèl nan selil li. M raple m nan, wi, nan penitansye sa te rive l tou, li te rete nan selil li. Bon, kouraj mon frè, bon, fò yo pran yon desizyon avèk dosye Anèl la, gon desizyon ki dwe pran sou dosye Anèl la. Wi, men gon zanmi m t ap pale avèk li, li di m Anèl te nan zòn. Ok pòt pawòl la retounen avèk nou ankò wi wi fon ti tann nou pòt pawòl nap eseye nap eseye mete w anliy la talè talè wi pòt pawòl. Alò se konsènan presizyon asavwa kesyon ke w te poze pou Brandt lan, mwen sot antre an kontak avèk DAP e Brandt enkarsere a la prizon sivil de Pòtoprens. Penitansye Nasyonal. Penitansye Nasyonal. Mèsi, mèsi. Vwala, vwala, ok. Men m p ap rete sou li ankò, bon, se pòt vwa ofisyèl polis la, polis la. Se Brandt la, bon, ou konnen n ap chache kote yo ye, ou konprann. Pandan nou fokis sou Anèl epi gen nèg k ap chape tou. Ban m di w, pandan nou fokis sou Anèl la, tout moun je fikse sou Anèl. Men nan sila yo ki vade a, nou pa konn kiyès yo ye tou non. Ou konprann? Verifye pou mwen tou Yonyon nan ki prizon l te ye. Pòtpawòl pa bezwen rele m sou sa non. Non, m gon konfizyon. Gen moun ki di m Yonyon se Kwadèboukè l te ye. Gen moun ki di m se Penitansye Nasyonal. Paske yo di m plan an se kraze penitansye, te pran Kwadèboukè pou Anèl soti. Epi nèg yo pral gen mannèv k ap fèt tou pou al kraze penitansye pou Yonyon, yo met Yonyon deyò. Paske se sa yo di m. Eseye verifye sa pou mwen. Boukante lapawòl. Verifye sa pou mwen, wi. M t ap di Anèl, yo, Anèl dans un premier temps yo di m li te jwenn, li te twouve l la nan yon zòn ki rele Belanton. Belanton 2. Moun Kwadèboukè k ap tande m la, èske zòn sa egziste nan Kwadèboukè? Belanton 2 a egziste? Yo di m li te la paske Anèl te gen yon ti jan egare nan zòn nan paske yo konnen pa se nèg Savyen epi vin Pòtoprens. Li pa twò konn Kwadèboukè. Misye te twouve l la, gen lè li te jan egare. Men enfòmasyon ki vin jwenn nou la. Antouka, Lapolis Nasyonal Dayiti, m ka ede w jwèt pou ou. Gen moun ki di m, misye gentan Savyen la. Yo di m li gentan Savyen. A yo di gen moun ki t ap tann li. A yo di m pa kwè se yon machin li rete, li di, eps, kanpe la. Si l gentan Savyen. Men yo di m li Belantan tou. Ok. M ap di nou se pa zam ki rantre nan prizon an vre. Se pa zam ki rantre nan prizon an. M byen kontan gen moun la ki konfime pou mwen, Belanton 2 a li egziste nan Kwadèboukè. Se pa zam ki rantre vre. E yo di m lè prizon an kraze, nèg 400 mawozo nan tout lari ap chèche bandi pa yo ki sove pou yo pran. Paske enfòmasyon ke m genyen se yo ki fè atak la. Boukante lapawòl. Se yo k fè atak la. Ok. Se yo k fè atak la. Bon, mwen Dorcéna ekri m la a. Ok. E. Boukante lapawòl. Bon. E, bon. Radio Mega. On di, li ta gen nan bagay sa a. Ok. Li pa twò serye. Ui, ok. Kon moun ki di m yon nan penal la. Sa penal la ye? Penitansye ou ta pral di? Ekri pou mwen ankò. Ok, m bezwen si sa w ap di m nan sa l ye. Ekri pou mwen ankò. Ou di yon nan penal la. Yon nan penal la. Wi. Belanton 2. Ok. Wi. Ok, Belanton 2 a egziste. Non, moun m pale avè l la, m s on moun m ka fè konfyans. Li gen dwa gentan kite l. Belanton 2, se nan zòn sa. Ok? E, gen moun ki te gentan ekri m tou, bwèt la nan penitansye. Ok? Ok? Ok. Yo di bout Janjan sove tou. Bout Janjan èske se pa penitansye l te ye? E site soley, se Lasalin. E pa nèg Lasalin bout Janjan ye, se Lasalin. Sa vle di penitansye. M pa kwè t ap mete Kwadèboukè. Ou konprann? E m pa kwè. E se Bilantan egziste. Gen yon moun ki di m gen yon twou. Ok, mwen abite Kwadèboukè, Bilantan an egziste. Gen yon twou tè ki di m yon anèl nan yon blòk dagou, di lapolis fè patwouy li nan zòn kwa. Bon, lè w di sa, bon, y ap tou chape poul yo. Ok. E, wi, e, Boukante lapawòl. Wi, m te gentan di. Edner Comé, e, Edner Comé, yo, ok, Comé kanmenm, Edner Comé avèk, e, wi, anpil gwo nèg, sa vle di, pandan n fokis sou, wi, pandan n fokis sou Anèl sèlman, ou konnen. Anèl s on gwo pwason, gen otorite nan pouvwa l byen avè l, gen otorite nan opozisyon l byen avè l. Donk sa vle di tout moun fokis sou Anèl, men gen lòt moun k ap chape la. Ou konprann? E gon pwovèb ki di malfini vole pa jwenn poul li pran pay. Sa vle di fò n veye tou, fò n verifye ki lòt gwo nèg ki te la, ki te anba a. Ok, fò n verifye ki lòt gwo nèg ki te anba a. Nou konfime Brant lan, se nan prizon e. Se nan prizon sivil, se nan penitansye nasyonal. Ok. Ok. Mwen genyen, m di nou, prizon an, zam yo se pa, yo pa soti deyò vre. Zam yo pa soti deyò. Se yon planifikasyon ki fèt depi pou 7 fevriye. Nan moman latwoublay la, se rive kraze prizon an. Nenpòt ajan APENA ki nan prizon Kwadèboukè a kapab konfime sa pou mwen. Maten an, lè yo mete mennen mesye yo benyen, mesye yo te an rebelyon pou yo te rantre nan selil yo. Oke? Mesye yo te an rebelyon, yo pa t vle rantre nan selil yo. Se sa k fè gen yon gwoup ki pral pran yon ajan, ki pral pran yon ajan, yo mare l. Yonn nan ajan k mennen yo fè benyen, yo mare l nan espas la. Lè yo fin mare l, mesaj la pase nan espas prizon an, nèg ki nan lakou yo, yo goumen avèk lòt ajan APENA tou, ki te dwe fè yo rantre nan selil yo. Dan on premye tan, Mesye ki an rebelyon nan lakou a, yo te pran tèt chodyè, konnen se espas yo fè manje, pou yo wè si yo ka kase kadna yo, pou fè tout prizonye, lage tout prizonye. Se sa l te ye. Oke? Se sa l te ye. Men dan lentèval, ajan APENA ki gen kle tout selil yo, lè l wè sitiyasyon k ap devlope nan prizon an, li sere yon kote li menm. Li gen zam nan men l, li sere yon kote, men gen yon prizonye k tonbe sou li. Prizonye a, yo pran kle prizon an, misye te gen zam nan men l, yo pran zam, lè sa a ou tande katouch maye nan prizon an. E se louvri yo louvri l, se louvri yo louvri, kòmsi se pa de fòs. Oke? Se pa de fòs non, yo gen kle prizon an, selil yo menm. Yo tire, Yo goumen. E sa k fè Anèl, se avèk zam menm, se avèk zam anndan mesye yo fè batay la. Avèk zam anndan menm yo fè batay la. E sa k fè Anèl sove avèk on M4, yon 12 nan men l. Se yon nèg ki renmen zam natirèlman. Pase l ap sove. Men, m pa konprann. Pandan n ap di tout sa yo la, Anèl di l ap sove kanmenm, li di l ap sove kanmenm. Epi nou kite l sove? Anèl di l ap sove kanmenm. Gon gaz k ale pou antre nan prizon an maten an. E dife ta pral mennen nan prizon an wi. Epi nou pa t sou men nou. Nou pa mande ranfò. Bon ok, sa pou nou fè gaz la? Nou pa voye achte gaz. Hein? Nou pa voye achte gaz. On gaz vin nan prizon an. Se pa yon reflèks pou nou mande ranfò? Fò n di tèt nou gon bagay ki pral pase. Nou pa pral sanble dife. Pa gen machin. Bon, lè m di pa gen machin, m byen kwè machin sa yo se dyezèl yo ye. Machin prizon yo. Machin ki transpòte prizonye yo. Epi sa pa atire atansyon nou. Nou kite sa rive, jis Anèl sove. Men nou lèd. Nou trè trè lèd. Resamman la Anèl Nondou l al devan jij li, y ap poze l kesyon. Gen anpil revelasyon li fè devan jij li. Gen anpil moun li di l konn fonksyone avè l. Epi pou nou kontèks sa a nou kite l sove. Pandan y ap mande n pou n arete Babekyou, epi l sove. Men nou fè y ap ri nou. Sa vle di, tout moun ap di l, pouvwa libere Anèl de fòs. Men, nou pa gen dlo pou lave nou la vre non. Nou pa gen dlo pou lave nou la vre. Ti sa nou pa, nou pa rive jere sa. Ou wè tout fokis la li sou Anèl. Ou wè menm mwen m tou mande èske Anèl anndan. Anèl Joseph. M mande èske l la. Men pa kont, pami sila yo k sove yo, ka gon gwo, yon bann lòt gwo bandi ki tou nwaye tou. Ka ban, ka, ka gon pakèt lòt bandi ki tou soti paske yo konnen se Anèl yo pral pale de li. Men, m raple m lapolis t anonse gen moun yo arete, gen nèg yo t arete Kwadè, Plato Santral, lapolis te di gen moun 400 mawozo yo arete. Men tout fokis la ale sou Anèl. Tout fokis la ale sou Anèl. Kòmsi, m pa konprann, ou santi gen yon preparasyon kèlke pa k fèt. Swa bò kote pouvwa oubyen swa bò kote lopozisyon. Anèl, Anèl, Anèl. Fokis la pa menm sou Anèl Belizaire non. Non, Anèl nan prizon depi 1 an. Anèl di, moun opozisyon pap menm veye si Anèl Belizaire ap sove kite prizon. Li pa kite l. Li pa menm pale de kilik non. Yo pa kite l, yo la. Paske yo konnen gon jou k ap jou kanmenm. Gon jou k ap jou kanmenm. Sa vle di, m pa konnen mwen menm. Èske tout nèg, tout baz Anèl yo ap tann li? Pou l gentan moute sou, sou tout afè l la. Men m ta ankouraje lapolis nasyonal Dayiti a. M p ap montre n jan pou n fè travay nou non. M pa gen pouvwa sa. Men gen 3, 3 pwen ki enpòtan pou nou la. Belan, Bilanton. M pa konn zòn nan byen, gen moun ki di m se Belanton, gen moun ki di m se Bilanton. Jan l ta rele a, men l egziste nan Kwadèboukè. Fò n gon fokis sou li. Savyen. Vilaj. Ok? 3 zòn sa yo, lapolis la, ou dwe gon fokis sou li. Ban m di w, pandan n ap chèche rekipere espas la, Pandan n ap chèche rekipere espas la, depi maten nou poko ka gen yon bilan, yon bilan global de sa k pase a nan prizon sivil Kwadèboukè a. Pa gen yon bilan. Fòk gen yon bilan. Fòk gen yon bilan. Fòk gen yon bilan. Men, dan lentèval ranfòse nou. ranfòse dispozitif nou yo. Paske gen lòt bagay ki ka pase tou. Paske w nan yon sitiyasyon la a, m di nou ki twouble, twouble, pa gen kenn moun ki konprann anyen k ap fèt la. E la e mèt kò k veye kò. Mèt kò k veye kò. Lè w nan sitiyasyon politik sa yo, tout bagay ka rive. E m ap ankouraje tout Ayisyen ki renmen mache, fò w gen yon kat nan pòch ou. Pa rapò a prizon k kraze a la. Prizonye sove. Fò w mache avèk yon kat nan pòch ou. Menm kat la menm, li pa garanti w non. Men pito sa. Pase avèk prizon an kraze la, gen lòt k ap, gen inosan ki pral arete nan plas prizonye tou wi. Pase depi y ap, depi yo wè w yon kote yo pa, yo pa twò byen konprann ou. Lè w pa kwè yo boure w anndan wi. Letan pou yon jij tande w, ou tande, ou deja anndan kòm moun ki te sove tou wi. Fò gon pyès pou idantifye w. Nan kontèks nou ye la. Fò gon pyès pou idantifye w, ok? N ap vin a plis detay. Kanmenm demen swa n ap gen bilan detaye, detaye, konbyen prizonye ki te anndan an, konbyen ki kondane, konbyen k ap tann jijman yo, konbyen ki kondane, konbyen k ap tann jijman pa yo, konbyen ane ki rete sila yo kondane ki te anndan an, ki kantite detni ki te genyen nan espas la. N ap vin avèk tout detay sa yo demen swa. E n swete lapolis nasyonal la rapid pral bay yon konferans pou pote detay sa yo. Paske Garry Desrosiers p ap ka mache nan tout radyo pou l ap bay, pou l ap pale. Bon, la n pale avè l, oke, li konfime Anèl Belizaire, Anèl Joseph sove, Anèl Belizaire rete nan selil li, gon 40 prizonye yo rekipere. Men sila yo rekipere a, se nèg ki pa entelijan yo wi. Paske m ap gade yon videyo, gon nèg y ap mande, kote se Michel de Latalay, kote w ap ale, se yon nèg ki pa twò konn Pòtoprens, epi yo lage l la, ki pa twò konn Kwadèboukè, epi li vin la. Men nèg, m pa konprann. M pa konprann. Lòt jou m ap gade Anèl ki sot la, menm si l te gon chenn nan pye l. Men Anèl te pran bal. Èske pye a gentan bon? Èske pye a gentan bon kòmsi pou Anèl ta gentan gaye nan Kwadèboukè la? Gon moun ki t ap tann Anèl. Gon gwoup moun ki t ap tann Anèl kanmenm. Wè peyi sa. Wè peyi sa. E kounye a m konprann gen de moun. Hein? Wi, gon moun ki di m la, li, wi. Wi. Non, sa m di a m konnen l wi. Planifikasyon, s on planifikasyon k fèt deyò. Men m gen dwa di nou aswè a pouvwa pa ladan. Ok? Se vre tout moun gentan lage l sou pouvwa. Gon dil, gon dil. E m di nou veye ka gen lòt prizon k kraze ankò. Paske, ou konn sa m ap gade ankò? M ap gade gen moun k ap sove kite prizon an. Olye moun yo kenbe moun yo, se yon moun ki te nan prizon yo, pou yo retounen kote yo te a. Se filme y ap filme, men yonn k ap soti! Men yonn k ap soti! Wè nou, wè sa, sa pou yo fè avè nou. Bon, menm jan yon madanm di konsa, jodi a èske pa gon kote yo ka voye nou? M di kote yo ta voye nou la, m pa kwè gen, kiyès k ap, ki kote k ap pran nou la? Si yo voye nou yon kote, ki kote yo panse k ka resevwa nou la? M pa kwè non. Ou kwè gon kote k ap resevwa Ayisyen? Si yo deside yo di y ap voye Ayiti yon kote, èske gon kote? Antouka, men peyi a, men peyi a wi. Ok, men peyi a. Demen swa n ap vin ak rès detay yo. Nenel Cassy, avoka li yo di l li pa pral devan dcpj. Li pa pral devan dcpj paske motif la pa pote nan lèt la. Nan envitasyon an, motif la pa pote. Men, avan mwen tande sa, m rele yon komisè gouvènman, mwen rele yon mèt avoka militan, yon avoka militan. E, wi. Ok? Wi, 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 bon, pou yo, non, tande, mwen dakò avèk ou, otomatikman, eskize m, otomatikman, ou wè gaz, yon gaz ta pral antre nan prizon, kòmsi ou pa sou men w, kòmsi gon pwoblèm. Non, prizon pa ka kase san, sa k fèt la, li pa ka fèt san ajan APENA yo. Ok, li pa ka fèt san yo. Men m di nou n ap vin avèk plis detay demen swa. Mwen pale avèk yon B lontan. B lonton. Se konsa zòn nan rele. Mèsi. B lonton. Non, voye byen. Se B lonton. Se moun Kwadèboukè ki voye l pou mwen. Ok? Yo di m la, 17, bon, yo di m gon baz 17 ewo ki lage. Ok, se pa de moun. Moun yo konn tout moun yo. Moun yo konn tout moun yo ki sove a, wi. E, non, Kilikou se, non, Kilikou pa, Kilikou pa Okay li ye. Majistra, Richemond. Kilikou pa t Okay? Kilikou t Okay. Non, Majistra Richemond, konfime pou mwen, èske Kilikou te, se pa Okay li te rete? Ou wè sa m ap di nou an? Vwala, wè, wè, wè. Wè, wè. Pandan m pral rantre nan dosye Anèl la, wè sa m ap di nou an? Nou sonje ki jefò, en, majistra sa a li menm, komisè gouvènman Okay la fè? Majistra Richemond, Ronald Richemond. Konfime pou mwen kote Kilikou te ye. Paske gen lè Kilikou ki te, si ta Kwadèboukè gen lè li sove tou. Si l ta Kwadèboukè gen lè li sove tou. Konfime pou mwen Majistra Richemond kote Kilikou te ye. Èske se Okay? M bezwen gade sa wi. Non, moun ki te gentan di m Brant yo wi, m konnen Brant te penitansye. Yo di se sevè baz 17 Legwa tou li sove. Gen de non m pa konnen. E pa de non y ap ban m la non, gen moun ki sove. Hein? Se sevè lage baz 17 Legwa. M pa konprann. E pa de moun y ap di m la ki sove non. Hein? Wi. Yo di m yon lage tou. Majistra Richemond, konfime pou mwen, èske Kilikou e. Ok, Sevè se chèf gang Remy, li sove yo di m. Li sove nan prizon an. M anvi konfime Kilikou a, se enpòtan pou mwen. Wi, 17 ewo. Kilikou a. E pa moun yo konnen. Non, a pa moun yo, e pa de non y ap voye ban m la non. E pa non, e pa de non non. Wi, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. E pa de gwo, e pa de gwo moun y ap di m ki sove la non. E pa de gwo moun y ap di m ki sove la non. Ok. Bon wi, Aby Lacour. Bon, e pa de moun non. Èske Aby Lacour se anba l te ye, nèg yo te arete pou zam nan? Nèg ki vann zam nan, Aby Lacour. Wi, wi, Aby Lacour. Gon moun, m bezwen verifye Kilikou a. Bon, Kilikou sove. Yo di m Kilikou sove. Paske genlè yo te voye Kilikou Kwadèboukè. Aby Lacour, kiyès ki pa lage a? Hein? Kiyès ki pa lage a? Yon moun k ap ekri m la, li di m non, li pa lage non. Ban m verifye ak moun nan. Lako, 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 Lako nan prizon an. Lako nan prizon an. Bon. Gon gwo moun ki ekri m la, li di m nèg yo konn konbyen moun ki sove bè. M pa konprann. E verifye m ap verifye pou nou wi. Kilikou. Si, si. Ki likou enpòtan? Ki likou enpòtan pou mwen? Èske, non. Ki likou a li ekstrèmeman enpòtan pou mwen menm. Gon zanmi la ki rele m la. Ki likou a ekstrèmeman enpòtan. Ok. Yo di m la ki likou pa sove. Ok. Men, e jan m di nou an, pandan nou tout fokis sou Anèl, gon bann gwo pwason, gon bann chèf gang genlè ki kraze nou kite sa. Pandan tout nou fokis sou Anèl la, bon, se li ki gen tout non an, se yon bawon li ye, men gen anpil lòt chèf gang ki kraze nou kite sa. Ok, Kilikou pa sove. Se sa moun nan di m, son moun Okay wi ki ekri m la, li di m Kilikou Okay. E m te vle gade sa. E wi, Anèl sove, Anèl sove, pòt pawòl la sot konfime l la. Pòt pawòl la sot konfime l la. Ok. N ap gade demen swa petèt kantite bandi e kantite gwo bandi ki nan lari. Antouka. M konn tande lè w wè l ap fè nwa se jou l pral jou. Èske Ayiti sou wout pou l delivre? Èske Ayiti gen sou wout pou l gon chanjman? N ap tann. Èske n gen sou wout pou n jwenn chanjman an? Men m panse chanjman sa a, fò nou tout ka mete men nan pat la pou nou fè l. Sa vle di, bon, kòmantè m a fè sou prizon yo, m ap fè l demen swa lè n gen bilan yo. Men an m tounen sou Nenel Cassy. Nenel Cassy, m tande avoka l yo. Avoka l yo di demann lan pa konfòm. Yo di demann lan pa konfòm. E m panse se de la politik k ap fèt. E se de bòn gè, yo jwe sou sitiyasyon an pou fè l. Yo jwe sou sitiyasyon an pou fè l, paske depi kèk jou n ap di l la, si lapolis nasyonal la, li te menm bay yon konferans pou l di, men pou tèl rezon y ap chèche tèl moun, yo mete yon avi de rechèch, nan sa dcpj pran la jodi a, li pa t ap pran ladan. Nenel Cassy, yo di l pa prale. Ok, avoka l di l p ap desann anba paske pa gen motif. M pale avèk yon komisè gouvènman, m ap di nou. Pa genyen tout detay sa. Lè yo envite yon moun, pa gen tout detay sa. M raple m, majistra Emmanuel Vertilaire te anvi tande m. Yè swa m di l, m ap di l ankò jodi a. Li te anvi tande m, li te ekri m. Epi m kontakte avoka mwen, se avoka mwen ki te enfòme mwen nan Okap Ayisyen. Avoka mwen, m di men kisa m ga majistra, majistra anvi tande m. Se avoka m ki ta pral mete m o pafen. Lè yo anvi tande yon moun, yo, lè yo anvi tande yon moun, lè yo voye envitasyon ba ou, yo pa bezwen mete motif la. Ok, depi yo anvi tande w, yo pa bezwen mete motif la. Lè w rive, yo toujou mande w pou w akonpanye de yon avoka, ou dwe fè w akonpanye de avoka pa w. Lè w rive, avoka pral mande motif envitasyon an. Ok? Avoka ap mande motif envitasyon an. E se lè sa tou jij la pral di moun li envite a motif envitasyon an. Lè majistra Vertilaire te di l anvi tande m, e lè m te rive devan majistra Vertilaire, li te di m mèsi paske ou reponn envitasyon an. Li te di m mèsi paske ou fè sakrifis pou reponn envitasyon an. Mwen te reponn majistra, m te di m se yon Ayisyen, m renmen Ayiti, mwen rèspèkte otorite, yon otorite anvi tande mwen, m pare, mwen dispoze, disponib. E lè sa m te fè yon gwo sakrifis, mwen kwè m te peye lè sa 200 dola pou m t ale Okap Ayisyen. 200 dola, ale retou. Pou m ta ale, pou mwen te ale Okap Ayisyen. Se nan kabinè enstriksyon majistra pral di Valestin men poukisa nou anvi tande w. Kòm entèl te patisipe nan boukante lapawòl, nou rele w la nan kad ankèt n ap mennen. Men majistra te tou raple m, te tou fè yon ti rapèl pou mwen. Li di, Valestin, ou konnen nan kabinè enstriksyon, ou vini kòm envite, ou vini kòm temwen, ou ka soti kòm enkilpe. Kè m fè wap! E wi, bon, se vre m konnen m klè avèk tèt mwen. Men lè yon jij enstriksyon di sa, jodi a m wè moun ap jwe avèk jij enstriksyon. Petèt yo pa, gen anpil nan yo ki pa respekte tèt yo tou. Yo rantre twòp nan bagay politik sesi sela. Men yon jij enstriksyon, Bonapat di l, si l tande fenèt li frape, li ga, pòt li frape, li gade nan fenèt li wè se yon jij enstriksyon, l ap jete l wi, l ale. Paske se yon chèf ki vin lakay li. Se yon gwo chèf. Jodi a m wè jij enstriksyon nan tout bagay, li pale nan tout koze, fè tout bagay, enstriksyon vin pa sekrèt ankò. E la debandad. Dcpj vle tande Nenel Cassy, se de bòn gè, mesye ap fè politik, yo itilize zam sa pou di motif la pa mansyone, pa vre, yo pa bezwen mansyone motif la. Lè w rive, Si se yon moun ki pote plent pou ou, y ap ekri w, y ap di w an fonksyon de tèl plent, tèl moun depoze pou ou. Men lè w rive nan CSPJ, dcpj an, y ap di w men an fonksyon de tèl moun yo tande, ou menm kisa w konnen de entèl? Se sa yo pral di. Ou pa bezwen motif. Bon, se yon bagay yo rale, se dwa k ap fèt, ou konprann? Se dwa. Men kòm la se pa dwa, se lopinyon, ou konprann? Se pa dwa. Men yo rale sa. Pou yo jwe avè l. Men to ou ta, lajistis li menm l ap triyonfe. Epi, ou pa enkilpe nan, lò, ou pa enkilpe nan devan dcpj. Yo entèpele w. Dayè, yo pa ka arete Nenel Cassy. Si Nenel Cassy al anba, pou enkyetid ke n gen an, yo pa ka arete l. Paske pa gen flagran deli. Dcpj pa ka arete l. Dcpj an fonksyon de ankèt li, lè l fin tande Nenel Cassy, si se Nenel Cassy k ap pèmèt li, li konkli ankèt li an, l ap voye bay komisè gouvènman an, e komisè gouvènman an, l ap gen pou fè swivi avèk dosye a, èske se bon jij l ap voye, èske l ap voye dosye a nan kabinè enstriksyon. Li pa t ap ka arete Nenel, paske pa gen flagran deli. Pa gen flagrans. Konprann? Yo pa ka arete l, y ap tande l. Y ap tande l. Bon, kòm isi a nou fè politik avèk tout bagay, se e pou, e pou, e pou nou. Nou fè politik ak tout bagay, n a degaje nou. Oke? Oke! Nenel Cassy pa prale, selon avoka l yo. Li p ap desann anba. An m ankouraje anpil zanmi pandan n ap kraze, n ap brize la nou menm, gen de zanmi nan dyaspora a k ap fè, k ap fè jefò pa yo. An m ankouraje Ayisyen ki nan Miami, e nan grand ouvèti la, yon gwo rèstoran, ki rele Prestige Restaurant et Bakery. E ben, m envite nou la pou n al nan grand ouvèti sa k ap fèt samdi 27 fevriye 2021 de 7 è PM a 9 è PM. 7 è PM a 9 è PM. Mwen menm mwen gade videyo, m gade espas la. Monchè, se a felisite pou Ayisyen sa ki pran gwo inisyativ sa a. Se Prestige Restaurant, yo fè pate tou, yo fè pen tou. Ou ka ale la, grand ouverture an l ap fèt samdi 27 fevriye de 7 è nan aswè pou 9 è nan aswè. Se 21 435, 21 435 Nòwès Dezyèm Avni, Miami Gardens, Florida 33 169. Ok, Prestige Restaurant et Bakery, grande ouverture se pou samdi 27 fevriye, 27 fevriye, al manje, al byen manje, al manje bon manje kreyòl, manje pate nan Prestige Restaurant et Bakery, samdi 27 fevriye 2027, grande ouverture de 7 è PM a 9 è PM, li twouve l nan 21 435 Nò-Ès, Nò-Ès, ok, Dezyèm Avni, Miami Gardens, Florida, 33 169. Pou tout kontak e rezèvasyon, ou kapab rele yo nan 954 954 224 00 00, alò, 00 71. 954 224 00 64. Grande ouverture e Prestige Restaurant nan, se pou samdi 27 fevriye 2021, 7 è PM pou 9 è PM, 21 435 Nò-Ès Dezyèm Avni, Miami Gardens, Florida, 33169. Pou tout kontak e rezèvasyon, 954 224 00 71. Ou ta renmen voye, ou nan peryòd Pak la, enben pa gen jwèt, pa gen jwèt la non. Se Logistica, Logistica International, spesyal tablèt pou timoun, paske nou nan peryòd Pak, pa gen, pa neglije, ou ke w gen kat de kredi ke w pa genyen, rele Logistica International pou fè, pou achte, epi machandiz ou ap vini nan yon ti tan an Ayiti, 31 88 64 64, 31 88 64 64. Mèsi tout moun ki te avèk nou. M te kontan la aswè a pou m te sèvi nou. Te m salye yon pleyad avoka k ap tande m la o Kap Ayisyen. Mèt Plogus Casséus, Mèt Plog. M salye komisè gouvènman, sibtiti komisè gouvènman Jean Bernard nan dezyèm vil peyi a. Mèsi tout moun. Jean Ismaël Valestin, Marcel Joseph t ap fè tout manèv teknik yo. A demen swa. Eskize m si m te deranje moun. Ici, au cœur de Pétionville, Haïti. Demen swa pou yon lòt emisyon. Ici. Ici, au cœur de Pétionville, Haïti, faites l'expérience de l'unique casino El Rancho. Venez en tant que joueur, repartez en tant qu'ami. El Rancho Casino Haïti, créez-vous des moments inoubliables. Ici, au cœur de Sarek on the track. Yo! Bèke Repiblik pa yon jwèt, nigga. Mèt di yo sa, men si yo vle. Vil la gen mèt. Freeventz, HHP. S the winner enparab. Turn up, turn up, turn up, gang. Vil la gon sèl mèt li rele Miskaden. Depatman gon sèl mèt li rele Miskaden. Depi lè l vin isit gade bòt ki lase. Tout moun ap plenn nan kè pèsonn pa ka fache. Ou di w ka kraze brize mache fè sa w vle. Manti w fè. Rale zam ou tire paske vibe ou monte. Manti w fè. Ou te mèt majistra depite senatè. Mèt.